Timoun, annou jwe, nou bouke. O, o! Ay, pa Bicha. Sa k ap fèt la, granmoun? O! Tanpat Lamwenn, kòman w ye? O, o! Bicha, ou genlè tèt granmoun nan pati avan kò l. Ah, T-Vice. O, o! Pase la, e vag lavi k devan w lan la, e granmoun. Si Lizò di w pou m ba lavi vag, di i mèt manje kabrit yo, i mèt vòlò yo, mwen p ap ba lavi vag. Mezanmi, tèt granmoun nan pati, mezanmi. Di si li sa. Nou konn kote l sòti. Ayiti! Pa gen pwoblèm. Siliyiz, ban m di w, wè m vin la pou yo wè sa w ap fè m nan. Ou rete konsa, ou voye yon pakèt zonbi tou nwa ap vin kote mwen, ap ekri bagay nan ekriti nan mi, epi n ap voye m al kase vit machin. Se pa ou menm pou fè sa. Wi, manman. Sa w ap fè la, l ap rezaye nan fès ti kalanm. Nou konn kote l sòti? Ou voye yon pakèt zonbi nan fès ti kalanm. Pou kabrit yo ou fè m sa, Siliyiz. Èske m konn al nan fwonm a w? M konn manje manje a w? Enben m vin yon kote pou yo wè, pou yo wè sa w ap fè m nan. Nou wè kiyès? Nou wè kiyès? Jis Ayiti ou ye w ap fè m sa nan Florida. Nou wè kiyès? Nou wè kiyès, manman? Nou gentan wè kiyès, manman? M wè wi, m wè. M wè pou, m wè pou. Èl wè? M wè fò mennen l ka doktè. Men se Siliyis wi k ap voye zonbi yo ki pran fòs la. Ok. Youn nan bagay ke mwen menm m ap di w, rezon ki fè m poze w tout kesyon sa yo, se paske tankou ke nou kapab detèmine ke w gen sa w rele yon twoub bipolè, sa nou rele an anglè a bipolar disorder. Ok, ou pa ka dòmi, sometimes ou ka wè w ajite, sometimes ou kapab wè w depressed tou. Ok, se sa fè ke w wè tankou w ap tande, se sa nou rele alisinasyon. Ou kapab tande, ou kapab wè. So, se yon ti pwoblèm ki fasil pou nou rezoud. Ok, so sa nou pral fè la madam, m pral ba w yon preskripsyon pou ale nan famasi, w ap pran medikaman, w ap ba l medikaman chak jou. Chak jou, epi mwen menm m ap fè w tankou nan yon semèn ansanm avè l. Si gen nenpòt ki pwoblèm, nenpòt ki side effect, ou ka toujou rele klinik la mande pou ansanm avè m, I will be more than happy pou m ede w. Ok? Ou tande Bicha, w ap pran medikaman chak jou. E donk, si sa ta rive m, si sa ta rive m ta rate yon grenn jou, èske madanm an ka pran yonn nan plas mwen? Yo fò pran l chak jou, se konsa ke mwen menm m ap ka ede w. Pa sote jou. Chak jou ou leve, ou pran medikaman an e mwen menm m ap kontan pou mwen. Rache. Ou mèt retire yo, yo tounen ankò. Filis! Konpè! M nan peyi a. Ou pa anonse m anyen non. Enben, m fè w sipriz. Filis, monchè, m mande w padon. M mande w padon paske tout dènyeman yo, m te gen yon ti pwoblèm manntalo-manntala ki t ap deranje m. M pa tande w vrèman, m pa tande w, m pa tande w. M panse se ou ki t ap manje m. Se lè m ale kay dòktè, yo di m ke se te lòt pwoblèm ke m te ganyen. Mezanmi, konpè m pa t ap fè w sa, mezanmi, vye mwen, wi, wi. Rimat medikal mete m kòrèk kòrèk. Monchè, m ta pral fè w mechanste pou anyen. Di Rimat medikal mèsi. Mèsi, di Rimat medikal. Vwala, Rimat medikal yo di w. Rimat medikal. Ok, ban m ede w non konpè. Ebyen wi, se vye raje sa yo la depi w tande ou mèt retire yo, yo tounen pi rèd, vye tomat yo la. Kòman ou ye papa? Yo di m kabrit yo gentan ap fè pitit wi. Kabrit sa yo mezanmi se mèlba sou mèlba. Yo la, y ap plenn, yo la, yo la, y ap mèlba. Yo pa met kapòt. Ban m ri non. Ede mwen granmoun, ede mwen, ede mwen, ede mwen. Vye ti berejèn sa li ta leve deja men raje a kenbe l la, kenbe l nan fòs. Berejèn sa m pral lage wi konpè. Ah wi mezanmi konpè adje, m pa tap kite w ale de men vid non. Oh, voye makomè a kap rele m la. Wouyy. Alo. Kòman w ye la makomè? A pitit nou la, nou la, nou la. A ou konnen nan kisa m te ye la avèk Bicha pitit, ou konnen nan kisa m te ye a Bicha. Men wi, Bicha te gentan byen grav nan men m wi sè m. Men wi a pwoblèm mantal la l te genyen an. Oh, Bicha te gentan ap pale pou kò l, Bicha menm pran lari, se moun k ap jwenn Bicha nan lari, rele m. Men wi sè m, depi Bicha pran lari, menm ko di l pa t ko di, li wè machin ap kouri dèyè l, tout bagay. Wi sè m, pwoblèm sante mantal e gwo pwoblèm li ye wi sè m. Wi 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 li t al Ayiti okontrè sè m nan se ou konnen li t al wè avèk Siliis, se Siliis ki regle tout bagay anba pou nou, se nan men l tè nou yo ye, kabrit nou yo ye. Men wi frè m nan te gentan fè mesye a lènmi di e mesye a k ap manje l wi. Wi. Non ou konnen depi moun nan konsa yo toujou di se moun Ayiti k ap fè l. Wi sè m nan. Oh oh se yon moun ki banm referans remak medikal. Mè wi lè m ale doktè Reno esplike Bicha lè Bicha ap di l kisa l wè kisa l santi li esplike Bicha sa k ap pase Bicha epi li mete Bicha sou medikaman. Mè wi sè m m fè si ke m bay Bicha medikaman l mè wi on time. Epi depi lè sa Bicha get better. Wi l kòman oh wi. Li fè anpil mye, li fè anpil mye sè m. Okontrè menm mwen menm la tou m rele yo m mete yon apretman avè yo paske strès ap tiye m ou konnen m gen 2 semèn depi m lay off m chita anndan kay la wi strès ban moun anpil maladi pitit e pa tout bagay ki djab non wi sè m mete yon apretman avè yo mwen menm tou pou m al tcheke sè m nan paske m santi anndan kay sa kòmanse twò cho pou mwen strès ap pote m ale. Ni mwen menm tou madanm, ni mwen menm tou cheri, m kontan tande w. Ok cheri, pa fache avè m, m ap pase wè nou tande. Enben ok makomè, pa gen pwoblèm, n ap pale. Ok sè m, salye tout moun. Dakò cheri. Babay. Ya. Ok, m ap di sa. Baby! Kounya nan ki baby m te ye avè w? Kounya Bicha, kounya w vini soti Ayiti, m al deyò wè pòt lan, ou pa menm pran tan pou met malèt yo anndan, ou lage malèt yo la, ou kouri w pati. W al nan fanm ou. Cheri, poukisa se nan fanm ou di m al? Tandiske m sot nan Hallmark la, wè, m sot achte ti sirèt natirèl candy pou ou, pou tu. So, se tèlman ou prese pou w al achte sirèt natirèl ki fè manje m fè depi m maten kite pou ou m konnen w ap vin sot Ayiti tou grangou, kounya la w pa menm ka ret manje menm pou w al nan fanm, moun sot humm se nan Walmart l ap travay. Wi se sista, se ma chérie, ma chérie. Bon, ban m di w yon grenn bagay. Kòman m ta ka fè manje pou w annik parèt la, menm bobo ou pa bobo, hein, epi ou annik pran ma gra, hein, san rechèf li. Ak ki apeti m ta pral ka manje manje sa, hein? Se pa dèyè m non te ye, si w te bezwen bobo, w t ap rantre anndan kay la. Anpi cheri, m sot Ayiti, m vini la, hein, m ap rechèf li tout pandan m lòt bò a, m di ke m kite madanm mwen k ap dòmi pou kont ay sou yon kabann, m vini la pou m ba w bon jan enfeksyon. Epi e konsa w ap aji? Se konsa m ap aji, se mwen ki gen pwoblèm nan la. Enben, se ou ki gen pwoblèm nan ak tout matematik la. Ou kouche nan kabann, yèswa, ban m ba w bagay la byen, w ap pale, w ap di ou wè m gen kenpòt 22 mennaj, w ap tire pye sesi sela. Ki mennaj sa? Hein? Ki mennaj sa? Mennaj ki gen nan telefòn nan. Ou gen nenpòt de twa fanm. De twa fanm? M konnen yo. De twa fanm? 24 èdtan m gen depi m soti Ayiti, kote m gentan jwenn de twa fanm sa? M chanje kou nou ye la. Wè menm kapòt ou pa jwenn anndan kay la ankò. Nan kisa w chanje a Bicha? M chanje! M chanje vi m kounye a depi lè doktè Reno nan Rimat Medikal fin byen jere m nan tèt an m klim, m rechefli on lòt fason. Ou reflechi yon lòt fason. M vin renmen w plis. Sa vle di moun sa t ap moumoumoum nan telefòn nan la se imajinasyon. Tout sa se sistèm cheri. Se ma chérie wi. So e mwen ki gen pwoblèm nan. Ou chaje pwoblèm. Paske tout mennaj sa yo ap pede di nan dòmi an la. Men kounye a la ou rebanm koze a la ankò cheri. Tèt la pa kòrèk. Sa ka rive, sitou ou pèdi travay a w, yo leyòf ou, m ka konprann sa, ok. Maladi kache p ap jwenn remèd. Se pou sa, menm jan w wè m t ale nan rimat medikal pou doktè Reno te ban m bon jan konsiltasyon, kounye a la m anfòm kon 9 pwen, m vin santi m renmen w plis. Tèt la merite yon ti tune up, menm jan m te malad la, m te aksèpte pou m ay pran medikaman m nan rimat medikal, yo konsilte m, ann ale nan rimat pou nou ye la. Kounye mwen gen pwoblèm. Ya wi fi so, an ale, tou mete rad sou ou, epi ann ale tou konsa. Rimat medikal li ye cheri. Oh oh, m ap pèdi mwen.